Lasosyete, fanmi, zanmi, fanatik, oditris, oditè Radyo Bawon Entènasyonal, fanatik Mèt Bawon de Pongwe. Kòman nou ye? Bon lizay. Sa fè kèk tan nou pa jwenn pawòl granmoun nan. Pawòl granmoun ki pase chak semèn sou Radyo Bawon Entènasyonal. Bat chen an tann mèt li. An nou gade ansanm kisa pawòl sa a vle di, ki sajès ki genyen anndan pawòl granmoun sa a, anndan lapawoli grandèt sa a. An nou gade mo pa mo. Lè nou pran bat chen an, li ta vle di fè yon zak, atake yon moun ki pi fèb. Mèt chen an, moun ki gen pouvwa, otorite, oswa responsabilite. Lè nou pran tann, w ap tann, se ke ou dwe pare pou sa k ap vini apre. Ebyen, pawòl sa a ta vle di ke lè ou fè mal oswa atake yon moun ki gen moun dèyè l, ou dwe pare pou repons oswa konsekans zak ou poze a. An lòt mo, pa panse zak ou a ap rete san reyaksyon. Paske chak aksyon merite yon reyaksyon, chak aksyon genyen konsekans li. Pawòl granmoun sa osi, li charye yon pakèt sans senbolik. Chen an reprezante yon moun ki fèb, ki pi fèb, ki tèlman fèb, li pi fèb pase w. Yon moun ki pa gen anpil pouvwa. Tandiske mèt li senbolize lajistis, lafanmi, lamitye, zanmi, zanmitay, otorite. Fòs ki pi gwo pase ou. Lè yo itilize pawòl granmoun sa a, yo di pawòl sa a lè yon moun ap fè abi, ap fè yon lòt abi. Yon moun ap meprize oswa maltrete yon lòt. Yon moun k ap pran risk san li pa reflechi. Pawòl granmoun sa a, li tankou yon avètisman. Fè atansyon ak sa w ap fè, paske repons lan ka pi fò pase sa w atann, sa w te atann. Pa egzanp, si w meprize yon moun jodi a, demen ou ka jwenn repons lan. Si ou fè enjistis, lajistis ka leve, paske bat chen an tann mèt li. An rezime, zanmi m yo, pawòl la, pawòl sa a, li anseye nou responsablite ak prekosyon. Pa fè mal san ou pa pare pou konsekans. Pa fè mal san ou pa pare pou konsekans. Mwen swete ou te pran tan w pou te tande nou e ou va di nou kisa w panse de pawòl granmoun sa a, de la pawòl grandèt sa a, bat chen an tann mèt li. Kanta pou mwen, mwen ba w randevou lendi pwochen pou yon lòt Lapawoli Grandèt. Se te zanmi pa w, Maître Baron de Pongwe, ki te pote pou ou pawòl granmoun pou semèn nan. Bat chen an, tann mèt li, amwalaye bon lizay. Pa bliye, nou disponib sou Radio Baron International. Ou ka swiv nou tout kote sou Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, e tout kote sou Spotify, e sou Amazon Music, e w ap jwenn nou sou Apple Podcast. Tout sa yo, w ap jwenn nou tout sou Radio Baron International, pawòl granmoun. Yon granmoun nan kò yon ti jenn. Amwalaye, bon lizay pou nou tout.